Bonjou, bonswa tout moun, sa depan a lè w ap gade videyo a. Se zanmi pa nou Jini ki retounen ak yon lòt videyo pou nou. Alò, mwen pran le swen pou mwen remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chèn mwen an. E pou ou menm osi, m di w mèsi osi, ou menm osi ki konn pataje chèn mwen an. Ou menm osi ki konn gade videyo m yo jiska lafen, mwen di w mèsi. E ou menm osi ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou like videyo m yo, mwen di w mèsi. Bon, sa fè kèlke jou ke mwen kòmanse ap poste videyo, gen moun ki deja abòne avèk chèn nan. E ou menm osi ki poko abòne avèk chèn sa, mwen envite w pou abòne avèk chèn sa, paske lan chèn sa, se vre ke mwen menm, mwen pa lan fè prank, mwen pa lan, bon, mwen plis fè vlog, epi bon, challenge yo ap arive aprè. Epi bon, mwen pote bokou konsèy osi sou chèn sa pou nou. Paske mwen menm, poukwa m toujou ap fè plis vlog, e poukisa osi mwen toujou ap fè plis, mwen plis bay konsèy sou chanèl mwen an, epi mwen fè manje osi, mwen fè, mwen fèt mwen kwafe osi sou chanèl mwen an, se paske sa k ap pase lan mond lan, an reyalite, an se moman, pa enterese m. Paske, trè klèman, mwen pa pral fè yon chanèl pou m ap fè yon seri bagay mansonjè jis pou m ka gen abòne. Non, sa se pa mwen menm, paske natirèlman, mwen menm mwen se yon moun ki dwat lan sa m ap fè. Mwen pa pral fè yon bagay ki pa laverite, epi pou m ap fè moun wè ke mwen se yon lòt moun. Alò, vwala poukwa sa k ap pase lan lari an, sou rezo sosyo yo, yo pa enterese m. Mwen menm, mwen gen Facebook, men sa k ap pase sou Facebook pa enterese m. Ok? Sa k ap pase aktyèlman nan rezo sosyo pa enterese m. Vwala poukwa mwen menm chanèl mwen an, w ap wè se plis manje, kwafi, epi konsèy mwen pote pou moun ki konnen se kwa lavi, ok? Alò, nan videyo sa, mwen pral pale de 12 janvye 2010, ok? 12 janvye 2010, mwen te Ayiti, pou ou menm ki pa t konnen. Pou ou menm ki pa t konnen, mwen te Ayiti lan 12 janvye 2010, ok? Mwen kite Ayiti apre 12 janvye sa. Paske paran m yo pa t Ayiti, lè 12 janvye a vin pase, yo retire m Ayiti. Se pa paske yo te manke pèdi m, paske gras a Dye mwen pa t gen anyen, men yo te deside pou te retire m Ayiti, paske sa te fè yon bon moman ki pou m te kite Ayiti. Men te vin gen yon ti pwoblèm familyal ki te fè ke m pa t ko kite Ayiti, ok? Bon, apre te 12 janvye a, bon, yo depeche yo pou yo retire m Ayiti, paske 12 janvye a, li te boulvèse plizyè moun, menm moun ki te aletranje, epi, bon, gen moun ki te aletranje ki panse yo te pèdi pitit yo, ki te pèdi yon pwòch yo, men yo pa t arive pèdi pèsòn lè yo te vin pran nouvèl. Alò, klèman, se apre 12 janvye mwen kite Ayiti. Ou menm jounen jodi a, ke k ap tann ke se bagay rezo sosyo pou fè yon videyo pou lage sou chanèl la, m ap di w ke se fason pa w. Paske se sou sa w, si se sou sa w ap viv, mwen pa ka enkrimine w, mwen pa ka jije w. Men, mwen ka di nou, nou menm k ap poste videyo, poste videyo pou nou ka mete yon bagay ki ap bon pou moun k ap gade nou yo. Paske trè klèman, mwen menm mwen ka di nou, moun ki ap tann lè yon zen tonbe sou Facebook, pou l mete l, anfèt, pou l al fè yon videyo sou li a, mwen m p ap abòne a moun sa yo. Paske mwen m abòne avèk moun ke mwen konnen ke mwen gen yon leson moral pou m, yon leson moral pou m, anfèt, yon bagay k ap bon pou mwen. Bon, m di l konsa. M ap gade w si w ap fè yon bagay ki ap bon pou mwen. Kòmsi si w ap penyen, bon, sa, j'adore. Paske m kontan, m renmen penyen. Anfèt, m renmen penyen. Ok? M renmen penyen, m renmen fè tèt mwen bèl, m renmen fè tèt lòt moun bèl. Sa m ap gade w. Si w ap fè manje, waw, j'adore cuisiner, m ap gade w paske mwen renmen fè manje. Se vre ke m pa al sou rezo sosyo pou m aprann fè manje. Lojikman, mwen m leve avèk yon grann top, manman m top nan fè manje, ok, paske yo se vrè, vrè e byen moun ki konn kwizine. Alò, dikou, mwen menm, grann mwen, manman m, mwen leve avèk yo, yo te konn moutre m fè manje depi lè m tou piti, depi a laj de 5 an, manman m ap fè m kwizine, ok, moun ki pa konnen, m ap di w, depi a laj de 5 an, manman m ap fè m kwizine, paske li te di e fi, pitit fi l fè, fòk li moutre nou fè manje, demen si Dye ve, lè nou gen mari nou, pou yo pa al voye nou tounen, paske m pa konn pou ou menm ki pa konnen, anfèt, bò zòn, nan zòn bò lakay mwen, depi ou pa konn fè manje, ou pa konn repase, yon jenn gason marye avè w, ou pa konn fè yo, l ap voye w retounen bay manman w, l ap mennen w nan ti bourik. Bon, kòm kounye a nou pa Ayiti ankò, l ap mennen w nan gwo katkat, ok, nan gwo bèl vwati, nan bèl vwati nou konn wè k ap pase nan lari yo. Se sou li l ap mennen w tounen pou ou menm ki pa konn fè manje. Bon, kòm mwen menm, bon, m konn fè manje, alò bon, yo p ap mennen m tounen. Yo p ap mennen m tounen. Pou pale yon bagay, se pa, anfen, on va parler des choses sérieuses. Mwen vin fè videyo sa jodi an pou m pale de 12 janvye a. Èske nou chonje kòman 12 janvye te pase? Ou menm ki te Ayiti, sinon ou menm ki te aletranje. Bon, ou menm ki te Ayiti, ou te wè kòman bagay te pase, pa ki bliye kite yon like sou renmen videyo sa. Bon, ou menm ki pa t Ayiti osi, ou te wè kòman sa te pase nan televizyon. Wa wè di m kòman sa, kòman, anfèt, wa kòmante nan anba videyo a, wa di m kòman sa te pase. Paske poukwa? Nou menm ki chita sou Facebook la, n ap gade zen. M pa konn si nou vrèman konnen lè konsa kisa n ap fè. Pandan ou chita sou Facebook la, w ap gade yon videyo k ap pran nenpòt 5 minit, 10 minit, 15 minit, ou 20 minit, menm 30, vwa menm 30 minit videyo ap dire. Ou pa menm tire yon leson moral ladan l. Paske poukwa? Videyo a se yon bann moun imoral ki ladan l. Se yon bann moun imoral ki aktè videyo a. Paske poukwa? Moun yo ladan videyo a, y ap fè nenpòt kwa, y ap pale de nenpòt kwa, epi ou menm ou chita, w ap gade videyo a, poutan videyo a ou pa gen tire okenn leson ladan l. Pandan se tan w ap gade videyo sa, ou gen yon pil, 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 pil bagay ou t ap gentan fè lakay ou. M pa konnen pou ou menm k ap gade m nan la, si w abite ladan yon kay. Si w abite ladan yon kay, pandan se tan ou sou rezo sosyo a, ou pa gen anyen pou fè, ou gen pou fè, paske depi w nan yon kay, fòk w ap jwenn yon bagay pou fè. Swa vèsèl la poko fèt, veso yo poko lave, ok, vèsèl la se veso yo poko lave. Swa ou gen bale pou bale, swa w poko fè sèpiye a. Sèpiye a se sa n rele mòp Ayiti a. Swa w poko pase mòp la nan kay la. Swa ou poko fè manje pou manman w, si w abite avèk manman w, sinon ou poko fè manje pou mari w, ou menm ki gen mari lakay ou. Ou menm ki gen pitit osi, petèt ou poko menm fè manje bay pitit ou. Epi poutan ou rete sou rezo sosyo, w ap tann zen moun ki ap pale de moun, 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 moun nou konnen konnen yo, moun k ap pale de yo, e yo menm nou chita n ap gade. M ap di nou yon ti bagay. Pandan se tan de sa, poukisa nou pa panse enpe, fè sèvo nou travay, mennen sa Bondye ban nou an? Hein? Sa moun Ayiti konn di ti kaka kalbas lan. Hein, sèvo nou, fè l mache enpe. Fè l mache enpe pou nou konnen, pou nou konnen, bon, m ap pale an bon kreyòl ayisyen, pou nou konnen ke kisa nou vle fè lan vi nou. Kisa nou vle fè lan vi espirityèl nou, lan vi entèlektyèl nou, espirityèlman legliz, entèlektyèlman lekòl, ok? Poukisa nou pa panse enpe? Panse enpe. Dèfwa nou chita sou bagay yo. Se vre ke gen moun k ap di, oh wi, m al sou rezo sosyo, paske m konn tande gen moun k ap di sa. M al sou rezo sosyo pou m al gade moun k ap fè zen, paske sa ede m pa reflechi. Wè, sa ede w pa reflechi. M ap di w yon sèl bagay. Yon sèl bagay ki ka ede w pou pa two reflechi, m pral montre nou. Lè w pa gen anyen w ap fè, ou di ke w al sou rezo sosyo pou w divèti w. Ah wè, m pral gade videyo moun k ap fè zen yo pou m retire strès mwen. Men ni, men nan sèl sa strès lan ka rete a. Depi w gen strès, ou gen pwoblèm, lavi a ap malmennen w, men nan sa pou w ale a. Ok? Ou mèt pran l, ouvri nenpòt chapit ladan l. L ap ba w solisyon avèk pwoblèm ou an. L ap ba w solisyon avèk pwoblèm ou an. Paske lavi a kout, ok? Lavi a kout. M pa wè li nesesè pou chita sou rezo sosyo, w ap gade moun ki ap fè zen. On seri moun defwa ki deja pi byen pase w. Ou menm k ap gade yo a, yo pi byen pase w. Paske moun sa yo, se vre ke y ap fè nenpòte kwa pou moun gade yo, yo gen plen moun dèyè yo, ok, yo gen moun k ap defann yo, poutan ou pa gen moun dèyè w, 1, ou pa gen moun ki konnen w, 2, ou pa gen moun k ap defann ou, 3. Ou pa gen moun k ap defann ou, ou pa gen moun dèyè w, ou pa gen moun k ap swiv ou. Poukisa ou menm ou chita w ap swiv moun sa yo ki deja mye pase w, yo deja byen. Paske poukwa y ap fè moun ap swiv yo epi y ap fè zen. Tout moun se dèyè yo moun yo ye paske yo koni. Ou menm ou pa menm, moun pa menm konnen w menm. Epi w rete w ap swiv yon seri moun ki ap fè zen, ki moun konnen. Epi lavi a kout kòm mwen di nou. Lavi a kout. E sinon, si yon jou ou twouve ke ou strese, kòmsi ou twouve ke ou gen yon pwoblèm ke se sou rezo sosyo a pou ale pou rezoud pwoblèm nan, m pa konnen si w gen fanmi bò kote w ya. Rele fanmi w, manman w, si li toujou vivan, papa w, si li toujou vivan, frè w, sè w yo. Pase ti tan avèk yo. Ane 2020 sa, di ke tout sa w te konn gen 2 sou yo, anfèt 2 sur 10, sinon 2 sur 20, di kounye a ou vle pou yo vin 20 sou 20. Kòmsi ou aple fanmi w yo pli souvan, kòmsi ou rele manman w pli souvan pou pran nouvèl li, ou rele papa w pli souvan pou pran nouvèl li. Mwen menm an se moman, papa m pa nan menm peyi ansanm avèk mwen, li nan yon peyi, mwen nan yon peyi, men mwen toujou rele l pou m pran nouvèl li. Manman m menm nan menm peyi avèk mwen, mwen pa abite avèk li, mwen toujou rele l pou m pran nouvèl li, pou m konn kòman li ye, kòman l dòmi, kòman l leve. Mwen toujou pase du tan avèk li. Manman m p ap viv menm kote, nou p ap viv nan menm kay, men n ap viv nan menm peyi tou le wikenn. M al pase wikenn avèk manman m, mwen pase du tan avèk li. Sè m osi, m toujou pase wikenn ansanm avèk yo. Se wikenn nan nou ka wè. Nou pase wikenn nan ansanm, nou enjoy nou, nou rilakse nou, paske lavi a gen strès ladan l. Defwa, ou wè moun nan ap mache, ou panse moun nan li byen. Moun nan pa byen paske moun nan gen pwoblèm. Ok, moun nan pa byen paske moun nan gen pwoblèm. Men ou menm ki gen tan, paske ou gen tan ki fè ou ka ap rete sou rezo sosyo pandan 10 minit, pandan 20 minit pou ap gade videyo moun k ap fè voksal, videyo moun ki nan mansonj, videyo moun ki deja lan bouch satan le dyab. Alò ou menm ki twouve ke se paske ou pa genyen anyen w ap fè k ap gade yo, mwen konseye w lè konsa si w pa gen anyen pou fè pou de vrè, paske mwen konnen an reyalite depi w lan yon kay w ap toujou gen yon bagay pou fè, ok, w ap toujou gen yon bagay pou fè. Men si w pa gen anyen pou fè pou de vrè, jan w di ke w pa gen anyen pou fè a, paske w lan mansonj si w di w pa gen anyen pou fè, paske depi w lan yon kay w ap toujou gen bagay pou fè, si w pa gen anyen pou fè menm si rad, ou ka repase rad, e kòm mwen di w la si w pa vrèman gen anyen pou fè, kòm ou di l la lan tèt ou, ou pa gen anyen pou fè poutan w lan mansonj, pran bib ou, ok, pran bib ou, e sinon rele manman w, rele papa w, rele sè w, rele frè w, rele yo, pran tan w, pale nan telefòn avèk yo, pale de tou e de ryen ansanm avèk yo, pale, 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 pale. Paske mwen menm mwen ka di nou, mwen se yon moun ki kontan pale anpil, anpil, anpil. Lè m rele sè m yo, m pa janm fin pale avèk yo, paske m gen 2 grann sè. Lè m rele manman m, mwen pa janm fin pale avèk yo, defwa se lè m a wè, si m rele yo lan sware, se lè m a wè li fè 23 zè ki se 11 è di swa, se lè sa lè m a wè li fè minwi, sinon, mwen ka di ben la, li lè pou nou al dòmi, nou ap rakwoche, nou pral dòmi, poutan n ap viv lan menm peyi, ok? Nou pa viv, m pa viv ladan yon peyi, y ap viv ladan yon peyi, n ap viv lan menm peyi, men lè m rele yo, menm si m sot lakay yo, lè m rele yo, nou tèlman gen bagay pou n pale, m pa janm, janm fin pale avèk yo, e mwen ka di w, ou menm ki pa gen anyen pou fè ankò, ankò, m repete sa 10 fwa nan videyo a, rele fanmi nou, rele fanmi nou, rele pwòch nou, rele yon bon zanmi, pale de tou e de ryen. Sispann ale sou rezo sosyo, poutan lavi a kout. Lavi a kout paske lè w gade, ou pa menm bezwen 10 segond pou desede, kòmsi pou mouri, ok, ou pa bezwen 2 segond pou mouri, paske nan tranblemanntè sa, ti soukous la te annik pase, nou te wè anpil moun te mouri e gen moun, mwen t ap gade, menm si m te an Ayiti, men mwen menm mwen pa t nan kè bagay la, paske bagay la te plis choke Pòtoprens, li te plis kraze Pòtoprens, li te plis brize sou Pòtoprens. Mwen menm mwen pa t sou Pòtoprens, ou menm ki pa konnen, mwen se moun Fonnènèg, mwen te abite sou Fonnènèg. Fonnènèg se pa lwen Pòtoprens, men se sou andeyò, se la mwen menm mwen te abite. Se vre ke te gen kay bò lakay mwen ki te kraze, pa t gen bokou moun bò lakay mwen ki te mouri, men mwen te gen fanmi m ki te Pòtoprens, kay yo te kraze, gras a Dye yo pa t gen anyen. E lè m te pase sou Pòtoprens osi, paske aprè tranblemanntè a mwen te vin pati, lè ou te konn ap pase Pòtoprens, ou te wè lavi a te, lari a te fennen, moun yo, yo te tris, yo pa t gen tan lan epòk sa pou yo t al sou rezo sosyo pou yo al gade sa k ap pase sou rezo sosyo. Moun yo pa t gen tan lè sa pou yo te al tande moun ki lan zen ki pi byen pase yo, paske lè sa yo t ap rele Jezi, yo t ap rele Jezi paske yo te gen pwoblèm, yo te an tristès. Poukisa k fè menm si ou pa gen pwoblèm, ou pa gen tristès nan kè w, ou pa toujou kontinye rele Jezi, ou pa toujou kontinye pran pran Bib ou, paske nan lè tranblemanntè a te pase a, tout moun ki pa t konn Jezi t ap rele Jezi. Yo t ap rele Jezi paske pou ki rezon yo te wè yo te nan pwoblèm. Enben, menm si mentnan ou pa gen pwoblèm, kontinye rele Jezi, paske Jezi li menm l ap chanje lavi w, ou menm ki chita k ap gade moun ki lan zen toutan, poutan sa p ap regle anyen pou ou. Ou menm osi ki te pase ane 2019 la ki t ap chita fè zen, ki t ap chita veye moun k ap fè zen, ki t ap chita veye moun k ap poste di nenpòtekwa, chanje lavi w lan labib ou, li labib ou, menm jan ti chante a te di li labib ou, li labib ou, e ou va grandi, se kòmsa mwen ka di nou li labib nou, nou va grandi, epi li labib nou osi n ap chanje konpòteman nou lan sitiyasyon ke n ap viv la, si se toutan e zen n ap gade, di Bondye ban nou yon dimansyon, di Bondye chanje lavi nou paske nou pa vrèman panse pou avni nou, nou pa vrèman panse pou avni mari nou, pitit nou, manman nou, papa nou, frè nou, sè nou, men nou chita la n ap gade zen moun sou Facebook. Alò, nou te wè, pou tranblemanntè a, se te yon ti kadè, tè a te annik souke, pifò moun te mouri, paske gen moun ki pa t menm gentan di paran yo, yo renmen yo, e osi, konsèy m ap ba nou, toujou di manman nou ak papa nou, je t'aime. Si mo sa difisil pou nou, pou nou di paran nou, toujou di manman, ou konnen m renmen w bokou, menm si se an blag, men ou di paran w ou renmen yo, paske m konnen li vrèman difisil pou Ayisyen di pitit yo je t'aime, pou ou menm ki pitit yon manman, anfèt yon mè ayisyèn, m konnen li difisil pou di manman je t'aime, men poutan w ap di mari w li, ou ka fè l pou manman w osi. Si w ka di mari w je t'aime, ou ka di manman w je t'aime osi. Si w ka di mari w je t'aime, madanm ou je t'aime, ou menm k ap gade m ki se yon gason, ou ka di manman w je t'aime osi. Si w ka di madanm ou je t'aime, ou ka di papa w je t'aime osi. Tout moun k ap gade m la, mwen ka di nou di paran nou je t'aime. Alò, si nou menm ki konn di paran nou je t'aime, ekri anba Jini 509, je t'aime. Menm si se pa mwen menm nou di t'aime nan, men nou ka ekri t'aime anba kòmantè la. Lan kòmantè la, nou ka jis ekri l. Paske mwen menm, mwen ta renmen pou nou chanje konpòteman nou, pou nou aprann di paran nou, nou renmen yo, pou nou chanje konpòteman nou nan jan n ap viv nan sitiyasyon an, paske lavi a kout, yon segond ou ka mouri, ou pa konn ki, ou konn ki laj ou gen sou tè a, ou pa konn konbyen jou ou rete. Alò, ou pa konn konbyen tan ou ap fè sou tè a, pwofite di paran w yo ou renmen yo, paske ane a chanje, ou menm eseye chanje osi. Si te gon bagay ou te di, ki te difisil pou fè l, eseye pran son swa, epi di l, di l, anfèt, si ou pa ka di je t'aime, fèmen zye w, ok, fèmen zye w, fè yon ti fèmen zye w, di je t'aime. Poukwa m pa ka di yon moun je t'aime, menm si moun nan pa mari m? M ka di mari m li, m ap ka di manman m li. Ok, fèmen zye w, eseye di manman w li, di papa w li, di frè w, sè w yo, ke ou renmen yo, paske lavi a kout. Ok, lavi a kout, ou konn konbyen ou deja genyen sou tèt ou, si w te gen 20 an, si w gen deja gen 21 an, ou pa konn konbyen, si w ap fè 21 an ankò sou tè a. Ou pa konnen kilè bagay yo ap vin boulvèse lan peyi kote w ye a, pou gon tranblemanntè osi pou ou menm ou ale, paske gen bokou moun ki pa t gentan di paran yo orevwa, gen bokou moun ki pa t renmen di paran yo, ki pa t gentan di paran yo, yo renmen yo, alò mwen menm mwen ka di w, padon, apati de mentnan, ou menm ki pa konn di paran w je t'aime, al eseye di paran w yo ou renmen yo, kòmsa kè yo ap kontan paske yo wè ou di yo ou renmen yo. Epi ou menm osi, paran w mete w lekòl, toujou di paran w ke mèsi paske l te mete w lekòl, ou konn li, ou konn ekri. Paske gen bokou nan nou menm k ap gade videyo sa, nou wè paran nou mete nou lekòl, nou konn li, paran nou yo menm pa konn li, nou konn ekri, paran nou yo pa konn ekri. Toujou di yo mèsi paske yo te mete nou lekòl, nou konn ekri, nou ka di je suis, nou ka di yon mo an anglè, yon mo an espanyòl, ou sinon yon lòt lang an fransè, an kreyòl, nou ka di l, bon, kreyòl la se lang nou li, menm si nou pa t konn ekri, nou pa t konn li, nou t ap pale l, men omwen ou konn pale yon lòt lang, toujou di paran w mèsi, ke ou fyè de yo menm, ke yo te mete w lekòl osi, ou renmen yo. Paske paran konn di pitit yo, mwen fyè de ou menm paske nou yo arive. Men menm ou menm osi, pitit ou poko arive, toujou di pitit la sa ou deja fè yo deja, kontinye lan sa w ap fè, ba pitit nou kouraj, ba manman nou kouraj, ba papa nou kouraj, ba frè avèk sè nou yo kouraj, pou ki fè ke yo pa mete tèt yo lan yon seri sitiyasyon ke yo pa t dwe mete tèt yo. Paske defwa, gen moun ki rive siside tèt yo, se paske defwa, yo pa jwenn moun ki pou ba yo kouraj, yo pa jwenn moun ki pou di yo yo renmen yo, eben sa vin fè ke moun yo siside tèt yo. Alò, kòm mwen te di nou an, di paran nou nou renmen yo, epi ou menm ki te Ayiti nan tranblemanntè sa, toujou di Bondye mèsi paske li te fè ou pa t mouri, paske pandan se tan ou menm ou pa t mouri a, genyen ki mouri, yo t al lage yo ti tan anyen, genyen yo pa menm antere yo menm, yo lage moun yo. Yo lage moun yo lan, m ka di, yo lage moun yo kòmsi moun yo te poubèl, yo al jete yo yon kote. Di Bondye mèsi ke pandan se tan ou te Ayiti, ou pa t ladann. Paske mwen, mwen ka di Bondye mèsi, mwen toujou ap di Bondye mèsi paske lan pami moun ki te mouri yo, mwen pa t ladann e se pa mye mwen te mye pase moun sa yo. Mwen toujou di Bondye mèsi paske Bondye ban m de zye, paske Bondye ban m de zye, gen moun ki gen de zye ki pa wè paske yo avèg. M toujou di Bondye mèsi paske li ban m de zòrèy, li fè m tande, paske gen moun ki gen de zòrèy, moun yo, yo soud. M toujou di Bondye mèsi osi paske li ban m de pye m ka mache, pandansetan gen moun ki paralize, ki tetraplejik. Moun ki tetraplejik yo se moun ki pa ka fè anyen ditou, moun nan li imobil, li kouche, li pa ka menm yon chèz woulant li pa menm ye, paske moun sa se sou yon kabann li ye, imobil, pa bouje kòmsi moun nan li te yon mèb, kòmsi menm mèb la defwa w bouje l, moun sa menm li pa bouje ditou. Ok, toujou di Bondye mèsi osi paske li ba w de bra, ok, li ba w de bra, gen moun ki pa gen bra, gen moun osi yo ki fè maladi sik, yo koupe pye yo, yo koupe bra yo, yo pa gen chans ou menm ou gen an. Toujou di Bondye mèsi paske ou gen chans ke lòt yo pa genyen yo. Se vre ke videyo sa, li dire lontan, men mwen swete ke ou menm ki te pran chans ki te gade videyo a jiska lafen, mwen remèsye w bokou, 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 e pataje videyo a, e bay moun ou voye videyo sa, di yo gade l jiska lafen. E si ou pral pataje videyo sa pou mwen, mwen deja remèsye w bokou, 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 paske mwen ta renmen pou mesaj sa rive lwen, ok, mwen ta renmen pou videyo sa, li rive trè, trè, trè lwen pou moun ki dekouraje yo, pou yo ka repran fòs, pou yo ka repran kouraj, paske Bondye te ba w chans ou pou w tande mantè, ou te pase l Ayiti, ou pa t gen anyen, eben se paske Bondye gen yon plan pou ou, li p ap kite lavi w peri nan tranblemanntè, li p ap kite lavi w peri, li p ap kite l peri, e lavi w p ap peri, ok, lavi w p ap peri. Alò, gade videyo a, pataje l, gade l, pataje l, gade l, pataje l, epi kòmsa bokou moun ap tande mesaj sa mwen te pote nan videyo a pou nou an. M swete pa gen moun k ap fache, mwen swete pa gen moun osi ki pral di ke yo pa renmen videyo a, ok, paske mwen menm m pa fè videyo m pou ou menm ki pa renmen l, ok, si w pa renmen l, retire w devan ekran an, epi ou menm ki te renmen l tou, pa bliye kite yon like. Mwen renmen nou, mwen pa konn fache avèk moun, epi ou menm ki te enjoy ti videyo a, pa bliye kite like la, epi pataje l pou yon lòt ka enjoy li osi. Ok, m ap tounen avèk yon lòt videyo pou nou trè byento, e reste abòne, pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w, vwazen w, vwazin ou, di yo abòne avèk videyo a, paske chèn sa, li toujou mennen konsèy pou ou menm ki gen pwoblèm, paske mwen menm osi mwen genyen, pou ou menm ki vle dekouraje, mwen menm osi defwa m anvi dekouraje, pou ou menm osi ki konn tris, mwen menm osi defwa m konn tris, men nou toujou reste soude, nou toujou reste sur la bonne voie. Ok, nou p ap dekouraje. Orevwa, bye bye.